Ou te vle m sipòte yon lòt? Ebyen pa Ayisyen m ye? Pa Ayisyen m ye? Ou te vle m sipòte yon lòt? Ebyen jodi a, ekip nou nan batay, pa gen lechwa. Depi w se Ayisyen, ou dwe sipòte seleksyon ayisyèn nan. Ayiti l ye, pa gen lòt. Nou gen yon ekip ki ap byen pase nan moman la, yon ekip anpil lòt nasyon ap sipòte. Ou menm, kòm Ayisyen, si w pa sipòte Ayiti, konnen ou pa dwe ret nan tè a tou. Ou pa dwe ret Ayiti youn. Lè w rive yon kote, pa janm di se Ayisyen w ye. Depi w se Ayisyen, ou dwe sipòte Ayiti. Paske se li menm ki pou nou. Depi Ayiti genyen, tout Ayisyen genyen. Depi Ayisyen pèdi, tout Ayisyen pèdi. Nenpòt jan l ye, e Ayiti ki devan ok, Ayiti devan devan nèt. Pita la, m pral bwè gwòg mwen la, m pral chofe ekip mwen la, m pral rele anmwe, gen moun k ap panse se fou m fou, gen moun k ap panse se fou m fou, tèlman m pral sipòte ekip mwen. Ou menm pa fè sa ok. Grenadye alaso, jodi a nou nan batay pi rèd. N ap rete fokis, n ap rete konfyan. Nou gentan konnen Ayiti sa n gen la, Brezil pa ka bat Ayiti, menm pou blag. Ayiti sa nou gen la, jan jwè nou yo motive la, jan jwè nou yo ap byen pase la, Ayiti se ou l ye. Sa k dakò? Sa k pa dakò, Ayiti ap bat Brezil. Depi w se Ayisyen, ou dwe ankouraje, ou dwe kanpe kif kif dèyè ekip nasyonal la. Pa gen lòt. Pita la, n ap konsantre nou la, n ap mobilize, nou pral bwè gwòg nou la, epi n ap chofe ekip nou, n ap mete plezi, epi rara ap soti epi ti twonpèt menm ap fè dezòd ap mete anbyans e konsa l ye depi w se ayisyen 100 pou 100 ou se yon vrè patriyòt pa gen lòt e ayiti l ye ekip sa nou gen la m pap ba w manti jenerasyon ki sot pase yo se te 1960. 14, men ane 2026 la se yon lòt bagay li ye. Tout nasyon ap felisite, tout nasyon ap di kòman ekip la byen kanpe, kòman ti mesye yo y ap byen woule balon, m p ap ba w manti, nou gen anpil espwa, anpil espwa. Sa ki ka, ki konn jete dlo, jete dlo. Sa ki konn priye, priye. Ayiti nan batay, ekip nou nan batay, peyi nou nan batay. Ayisyen tout kote mobilize. Sa k fè m plezi paske m wè plizyè jwè entènasyonal tankou Neymar Junior, yon brezilyen ki vrèman Jenerasyon pa misye al fè anpil koze epi misye ap kontinye fè koze. Li pale pozitivman de ekip ayisyèn nan. Nou kapab di la, nenpòt jan la, n ap byen bouje la. Rete fokis. Ok, se Raymond Ener. News bò lakay li ye.